Konbyen kòb yo touye Jovenel Moïse? Kiyès ki fizye prezidan an nan tout nèg yo? Hum! Anpil dosye. Kòman bagay la te planifye? Kiyès ki t ap kowòdone? Kiyès yo kòmanse idantifye kòm otè entèlektyèl kalite gwo zak sa a? Ou pral sezi. Tande wi! Si w te kanpe, fè yon ti chita. Si petèt tou, ou santi se kanpe a k ka pi bon pou ou, si w te kouche, fè yon kanpe. Paske sa w pral tande la a, hum! Gen bagay wi. Antouka, si sa yo se ta vre, jan Ezayi di yo a, konnen bagay la rèd. Bagay la rèd. Hum! Hum! Antouka, pral gen kouri. Pral gen kouri. Nan kad dosye Jovenel Moïse la, Josué Lexidor, selon les toutes dernières informations, James Solages, James Solages, se ta misye, selon enfòmasyon yo, se ta misye ki ta tire a men pa l menm Jovenel Moïse. Selon dènyè enfòmasyon yo, blan yo te anba kòb, mesye kolonbyen yo te anba kòb, men James Solages se li menm ki t ap kòdone, ki t ap kòdone, enben, les activités sur le terrain, se li menm ki t ap mennen operasyon an, an tèt operasyon an, sètadi ke selon enfòmasyon ke nou genyen nan bon ti mamit, James Solages, E selon dènyè enfòmasyon yo, misye ta sanse se te ansyen responsab sekirite mesye Dimitri Vorbe. Se sa ki kòm enfòmasyon. Alò, misye li menm, selon enfòmasyon yo, se li menm ki t ap kòdone, ki t ap kòdone les activités sur le terrain avèk mesye kolonbyen yo. Donk, mesye kolonbyen yo, se ta, selon dènyè enfòmasyon yo tou, se ta 15 milyon dola ki ta bay pou ke yo te livre prezidan an. Men la garde présidentielle est mise sur sellette, enben, fòk nou di w ke anpil polisye ki te toujou ap plenyen, anpil ajan USGPN, USP, enben, ki te toujou ap plenyen ke prezidan an se yon nèg ki kras, se yon nèg ki di. Donk, fòk nou di w ke le président de la République li menm, e fòk nou di w ke te toujou gen plenyen. Nou raple w ke nan Maten Deba, nou te konn toujou ap pale de sa. Nou te konn toujou ap pale kote prezidan an gen pwòp ènmi l ki nan sen l, gen pwòp ènmi l, gen pwòp ènmi l ki nan sen l, gen pwòp moun ki pa vle wè l, ki gen pwoblèm avè l, sou baz ke prezidan an se yon nèg ki kras, prezidan an se yon nèg ki peng, ok. Donk se te sa, e anpil, anpil, anpil polisye ki nan gad prezidansyèl la te konn ap plenyen pa rapò avèk, enben, fonksyònman prezidan de la Repiblik la. Alò, selon enfòmasyon yo, le président a été livré facilement, le président a été livré facilement, et ceci dit, selon tout ankèt k ap mennen, e mesye Ariel Civil, ki se direktè e an di kowòdonatè de la sécurité présidentielle, de la sécurité, de l'unité de la sécurité présidentielle, enben, misye li menm, li pral gen pou l reponn kesyon 14 jiyè k ap vini la a, komisè di gouvèneman an, genyen mesye Dimitri Hérard, li menm, e selon tout enfòmasyon yo, misye pa janm met pye l kay prezidan, malgre ke mesye Civil a te rele misye, jiska 5 è de laprèmidi, mesye Dimitri Hérard pa t janm prezante sur les lieux, sur les lieux du crime, pa t janm pa vin pote sekou. Selon enfòmasyon yo tou, enben, se ta moun ki ta vin sekouri, enben, an nou di madanm prezidan an, se ta Vladimir Paraison. Selon dènyè enfòmasyon yo, Vladimir Paraison, se li menm ki ta depeche sur les lieux rapid, rapid pou vin sove madanm prezidan an. Alò, une chose est claire, c'est que jounen jodi a la, prezidan te livre pou kont li, ajan sekirite yo kraze rak, okenn nan ajan sekirite yo pa t pran yon grenn katouch, yo pa t eswiye okenn bal, e pa gen okenn ajan ki te menm leve le pti dwa pou te tire oubyen pou te, an nou di, pou te riposte avèk des agents sur les lieux et des mercenaires sur les lieux. Senpleman, prezidan an rete l mouri, li pran bal epi l mouri. epi a la swit, enben, ou pral vin jwenn, enben, de moun ki pwòch prezidan an vin chèche madanm nan, mennen l lopital. Kidonk, jounen jodi a la, enben, fòk nou di w ke José Lexidor, sitiyasyon sa a mande anpil ankèt, e se sa k fè ou pral jwenn Laurent Lamothe, ansyen premye minis lan li menm, ki mande pou ke gen yon ankèt entènasyonal sou dosye a, e paske gen anpil bagay k ap pale, gen anpil entoksikasyon k ap fèt, enben, e lesansyèl, se ke lapolis nasyonal, enben, fè sa li te dwe fè, sa ke l te konn toujou fè, e sa ke l te oblije fè, enben, yo arive mare, enben, plizyè Kolonbyen akonpaye de 2 responsab ayisyen, 2 kòdonatè, mesye ki t ap kòdone mouvman sa a, aksyon sa a sur les lieux, enben, lapolis nasyonal met men nan kasav mesye yo. Genyen lòt yo menm, nou konnen, n ap raple pou enfòmasyon, se ke genyen ladan yo, enben, ki pèdi lavi yo. Gen 4 ladan yo, gen 4 Kolonbyen ki ta pèdi lavi yo. E le prezidan kolonbyen, misye anonse, selon enfòmasyon ke n genyen, li nan konvèsasyon li te gen avèk Claude Joseph, le premye minis, sinon, de facto, je dirais, enben, selon le premye minis Claude Joseph, enben, li gen yon konvèsasyon avèk le prezidan de la Colombie ki anonse l ap louvri yon ankèt nan kad dosye sa a pou konnen egzakteman les commanditaires de ce crime odieux kote prezidan de la Repiblik la, Jovenel Moïse, misye pèdi lavi l la pou la. Alò, fòk nou di ke Josué Lexidor. Esaïe, fò n di tou genyen komisè du gouvernement près le tribunal de première instance de Port-au-Prince ki mete, alò ki mande pou tande Dimitri Hérard ki se chèf USGPN. Wi, Dimitri Hérard est dans le collimateur du commissaire du gouvernement. Misye gen pou l reponn kesyon le menm 14 jiyè sa a. E alò, fò misye tou mache, fòk Dimitri Hérard tou mache avèk ti kabann li, èske w konprann? E mesye Sylvie Laguerre, mesye Sylvie Laguerre, e fòk misye mache avèk ti kabann li, paske selon tout enfòmasyon yo, enben, mesye sa yo pa gen wout pa bwa, e ta deja gen yon entèdiksyon de depa pou tout ajan ki te nan sekirite prezidan an. Tout ajan ki te genyen chaj pou jere sekirite prezidan an, enben, gen entèdiksyon de depa kont mesye sa yo, e dcpj ta deja mande pou ke mesye sa yo, enben, yon retrase telefonik de chak grenn ajan ki te sur les lieux nan moman an. Tout moun prezidan te pale avèk yo, tout nimewo prezidan te kominike avèk yo jou sa, enben, dcpj gentan gen tout relve telefonik de tout moun sa yo ki pral reponn kesyon dcpj ak komisè di gouvèneman. Donk sa vle di ke yon moun ki te rele prezidan e prezidan pa dakò pandan yon nonb de tan, enben ou pral gen pou w reponn kesyon e ou pral oblije reponn kesyon e pa kouri al pran avyon. Pa kouri al pran avyon paske y ap mete, y ap mete, wi, wi. Non, non, pa kouri al pran avyon. Pa kouri al pran avyon, yon moun ki kouri al pran avyon la, w ap parèt sispè, e sitou si w te pale avèk prezidan de la repiblik la, ok, e depi yon moun te pale avèk prezidan de la repiblik la, ou te rele prezidan oubyen prezidan te rele w, enben ou gen pou al reponn kesyon paske la CPJ deja kominike avèk Conatel, Digicel e Natcom pou kominike ba li tout lis apèl moun ki te pale ak prezidan jou sa, moun ki te pale ak Martine Moïse, moun. Alò fòk nou di ke Martine Moïse li menm li gen lavi sov, se paske l te mete kò l tankou moun ki mouri. Donk mesye yo te panse Martine Moïse te mouri. Donk se sa k fè Martine Moïse pa mouri e lanbasad amerikèn enben te depeche sur les lieux e kote pitit gason Jovelin li menm te twouve l nan Dèlma 75. Enben yo te al dèyè misye, enben se gras a lanbasad amerikèn ki te depeche sur les lieux, ok, yon kontenjan pou t al chèche pitit la e pou ke yo te mennen ni madanm nan, ni Jovelin, yo te fòse Jovelin, alò Jovelin fò n di ke Jovelin pa t vle ale, Jovelin ki se pitit prezidan de la repiblik la, misye pa t deside kite teritwa a, ok, misye pa t deside kite teritwa a, pou misye. Pou Jovelin, se te yon vas konplo ke papa l sibi. Fòk nou di ke nan moman an, misye pa t nan kay prezidan an, ok, misye t ap gade match avèk kèlke zanmi nan Dèlma 75. E, de fèt, E lè anbasad amerikèn gen enfòmasyon, enben yo ta pral, enben, chèche jwenn avèk Jovelin, ki li menm, jounen jodi a, nan moman n ap pale avè w la la, enben misye twouve l Etazini Damerik tou, e madan prezidan an, selon lòt enfòmasyon, byen m di. Selon lòt enfòmasyon, Martine Moïse dur à la barre, di li pap kite sa konsa. Selon dènyè deklarasyon, Martine Moïse deklare sou kabann lopital, li pap kite sa konsa. Sa vle di sa vle di a, Martine Moïse, raple w byen nan maten deba n te di ke Martine Moïse ta gen pou l kandida a la prezidans, enben Martine Moïse, san ke l poko deklare ke l ap kandida a la prezidans, Enben fòk nou di w ke, enben Martine Moïse deklare, nan mal nan mal nèt, l ap pare pou l goumen e jwenn jistis pou mari l. Deklarasyon Martine Moïse. Li deklare sou kabann lopital, li p ap kite sa, yo mèt pare pou asasinen l tou paske li menm fòk mari l jwenn jistis, kidonk fòk Jovenel Moïse jwenn jistis. E sèl fason pou Jovenel Moïse jwenn jistis nou konnen bagay yo. Nou konn bagay yo. Gen de plan k ap mennen la pou ke yo ta asasinen, pou yo ta asasinen menm moun ke yo arete yo. E sa k fè lapolis nasyonal gen yon gwo responsabilite nan kad dosye sa a, paske y ap chèche pou konnen egzakteman le commanditaire ou les commanditaires de ce crime odieux. Raple w byen, Pierre Martin Zatout, gen de krim lè l fèt, menm lè y arete moun, y arete moun sò moun, men fòk nou anpil fwa, e ou konn vin jwenn ke moun, menm moun y arete yo, ou konn tande moun yo mouri nan de kondisyon. Donk e sa k fè, lapolis nasyonal genyen gwo responsabilite pou sekirize, tankou ze sele, James Solage, James Solage. Ok, retenez bien le nom, James Solage, le coordonnateur de la mission, ok, de la mission tuatoire de Jovenel Moïse, enben, James Solage dwe jwenn bon jan sekirite pou ke omwen li kapab vin temwaye, malgre ke misye gentan fè yon deklarasyon, misye fè konnen o nivo de la DCPJ, e se ta yon misyon ke l jwenn sou entènèt. Misye fè konnen se yon misyon l jwenn sou entènèt, se yon djòb li jwenn sou entènèt pou l vin mennen misyon sa a. Donk, misye poko bay bagay yo byen klè, men sinon ke sa w wè nou di a la, enben y arete misye ansanm avèk mesye kolonbyen yo, e misye deklare se yon djòb yo te ba li sou entènèt. Donk se konsa bagay la ye. Donk n ap tann pou n konnen egzakteman kisa k pral pase, kisa k pral pase, èske Martine Moïse lè l fin retabli ap retounen nan peyi a kote Etazini Damerik li menm pran responsabilite pou sekirize madan prezidan an. Fòk nou di ke madan prezidan an pa pou kont li nan moman n ap pale avè w la la. Madan prezidan an pa pou kont li, sekirite madan prezidan an pa sou kont li, se ameriken yo, yo menm, ki ap okipe de sekirite madan prezidan. Sa se nòmal wi Esaü, ou konn sa se nòmal. Enben, ok Esaü. Gabriel, mete nou sou yon pis non lè w di les flibustiers a. Non, men tout konn kiyès ki fè l. Se le Reginald Boulos. Se Dimitri Vorbe. Yo pa t kache l. Ou gen ti inyoran ki te nan lamò Jacques Roche, li menm di Dimitri se frè l. Ti inyoran li te anonse ke y ap tiye Jovenel. Se John Kato. Hein? Men yo tout te di l. Se tout yon klas zafè ki rete dè malfran, se pa vre? Donk yo pa ka, yo p ap aksepte ke se ti bosal sa a ap antre nan afè yo. Epi yo trete nou tout kòm esklav. Gen lè m te di Boulos sa, di Boulos, si w trete nou kòm esklav, li p ap bon pou ou. Paske nou pa t janm esklav. E Desalin te montre o mond antye ke yo pa t esklav. Yo pa trete nou ankò kòm esklav. Se jan dafè, sèt minorite dafè, yo trete nou tout kòm esklav. E jodi a yo fè sa yo fè a. Si yo te peye yon sniper pou te tiye Jovenel pandan l pral lakay li desann, monte desann, oubyen yo te gen kapasite pou te voye pèp la al chèche Jovenel, sa kap di se de la politik. Men sa pa politik mesye. Fò n di flibistye yo sa. sa yo pa politik. D'autant plus, le système d'apartheid la, se nou k bay, se vann w ap vann, se nou k achte. Se nou k achte, se nou k konsomatè. Ou depann de nou menm pou w ap viv kote w ap viv nan tout richès ou a. Ou pran malen plezi pou w gade nou nan labou a. Jodi a ou ba tout pitit Desalin yo zam pou yo batay antre yo. Epi ou bay dè politika e sòt dentelektyèl, m pa konnen yo ba tèt yo entelektyèl, epi yo ap de konsiltan, kòm nou p ap peye ankò, paske Jovenel mouri, nou p ap peye ankò. Hein? Nou pa, non, non, mesye, se pa serye. An 2021, se pa serye. Gabriel, ou konnen ou kraze peyi ak nouvèl sa, ak sa ou di a, èske se yon pretansyon, dayè se deja konfime, le fèt ke ou di se Reginald Boulos, se Dimitri Vorbe, se Don Kato. Li pa janm kache ke l ka tiye Jovenel Moïse. Li ka tiye nenpòt nan nou menm. Esklav k ap travay avèk yo an, bon esklav k ap travay avèk yo an. Paske mwen m pa esklav. Si nèg ki panse m se esklav, m ap montre w ke m pa esklav. M pa janm esklav de kikonk. Gabriel Fortuné, donk, w ap dakò avè m. Tèlman si de yo menm. Se yo ki gen de pretansyon, de prejije, mentnan, ki enkalifyab. Hein? An Amerik ou gen sistèm d'apartheid pou des hommes ke w pran frè Dimitri, ke w pran sesi. Men gen de nèg ki vin la tou, menm jan mwen menm gen fanmi mwen k al Miami, hein, yo pran bato al Miami. Diznevyèm syèk, depi ventyèm syèk, gen nèg tou, des gens de couleur ki t ap pran bato yo vin isi, sof ke yo konn travay, yo benefisye de kontrebann, yo benefisye de tout avantaj nan metye esklav nou yo, nan ministè dè finans, patou. Se pa yo ki pi konn travay pase nou, pase peyizan yo. Non, yo pran bato yo vin isi. Sa k ap pase la, mesye, kriz d'apartheid. Gabriel Fortuné, e. Sa revòlte nou. Nou pa dakò. Lajan ki nan bank yo, se lepay dè klas mwayèn. Nan bank yo, se lepay dè klas mwayèn. Lajan n ap achte, peyizan ap achte, pran nan bidonvil achte, se lajan moun ki Miami, Florid yo voye ba yo pou y achte diri, pou y achte fè, pou y ap bay Ayiti. Non, yo pa gen dwa fè nou sa. Yo pa gen dwa fè nou sa. Se pa krim nan non. Moun mouri nenpòt ki jan. Jan yo fè l la. Yo pran de vwayou, pale. Etranje. Yo mete la. Yo fè doub penetrasyon. Yo rantre sou tèritwa, yo rantre kay Jovenel. Y al fè l sa. Non. Yo montre ke yo se vrèman les dignes héritiers de Rochambeau. Gabriel Fortuné, èske w ap tande nou? Alo, alo? Yo pran manman esklav yo, yo fè chyen ap dechire pitit yo, epi y ap gade yo menm y ap fè sinema. Mesye, aprè 200 lane sa pa gen dwa fèt ankò. Ok, Gabo. Moi, je suis choqué. Et les collabos, les collabos jodi a, k ap fè reyinyon, hein, pou yo jwenn ti pòs. Les parasites, les paresseux qui n'ont jamais travaillé de leur vie. Yo vle viv sèlman de la politique. Menm chabon yo p ap viv, yo p ap vann. Yo vle viv de la politique, de la drogue, hein, de la corruption, hein, jusqu'à la criminalité, hein. Mesye, jodi a sa inakseptab. C'est la raison pour laquelle si etranje ap ede nou, fòk gen ankèt entènasyonal. Gabriel Fortuné, e. Mesye, m choke anpil. M pa esklav. M pa esklav. Gabriel genlè pa tande. Gabriel revolte, men pa gen ekoutè aparamman. Gabriel ou la? Nou sòm an 1803. Li pa gen ekoutè finalman. Ok. Alo, Gabriel. Wi. Ou la. M panse ou konprann ki nivo degre deklarasyon w sot fè a la, ki sa l ka pote sou sèn politik lan. Reginald Boulos se yon antreprenè ke tout moun konnen nan peyi an. Donk nan dènye ane sa yo, ki vini avèk yon pati politik ki entale l sou peyi an e pratikman ki bay yon anplè ke yon pakèt lòt pati politik potko janm bay. E posibleman, nou te ka toujou konsidere Reginald Boulos kòm yon advèsè politik pou prezidan Jovenel Moïse. Ekout, ekout, non, non, fò kite m ale. Non, non, fò kite m ale. Boulos konsa, paske ou se esklav ou li tou. E jan ou prezante l la, se pa sa l ye. Fò kite m ale. Jodi a, aprè lasasinè de Jovenel, pa vle nèg ap prezante m Reginald Boulos jan w ap prezante m. Non. Pa montre m Dimitri, pa prezante m Dimitri, di yo sa egzakteman ou ye. Ok, men sa, men, Gabriel, men sa jounalis la vle fè w konprann. Tande, tande. Men sa jounalis la vle fè w konprann. Ou se yon dirijan politik. Ou se yon ansyen senatè, majistra, ou se yon moun m ta kapab di ki konte pami moun ki konn li nan peyi a. Gen deklarasyon lè w fè li, fòk ou asime. Gen deklarasyon lè w fè li kapab gen yon retour de choc, sa kapab kreye yon chòk pou popilasyon an. Èske kounye a la an kèlke sòt, non, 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 ekoute, Gabriel, Gabriel. Non, men si. Èske kounye a la an kèlke sòt, e akizasyon w fè a, li pa genyen sa n ta kapab rele yon mesaj, yon mesaj vwale pou di, ekoute la population, Il faut attaquer ces hommes là. Efektivman, se la m t ap vini. Fè yon ti tande m, Gabriel. Si w rete sou ang sa, m ap fèmen, m ap fèmen kesyon an. Dènye, dènye bagay m ap di, m regrèt ke w poze m kesyon sa. Non, ou pa ka di dènye. Nan bagay konsa, kounye a w ap mete m fè menm bagay avèk yo. Poko janm nan bagay konsa. Ok. La seule chose, Jovenel a fait quelque chose. Ok. Li te finalman yon pèsonaj, bon, mentnan, yo reyabilite l. Yo reyabilite l, li vin yon matir. E jodi a pèp la ka konprann. Kiyès ki ènmi yo? Vrè ènmi yo, les ennemis de classe, un système d'apartheid. Jodi a, pèp la kapab konprann. Mentnan, moun ki fè parenn, parenn Jovenel ki fè livre l la tou, bon, natirèlman, bon, se de jan ou fèt pou gen pitye pou yo. Ou fèt pou gen pitye pou yo. Ou pale de flibistye yo, ou di non yo. Kiyès ki parenn Jovenel? Flibistye yo m konnen. Flibistye yo sa fè plis de 200 zan. Kiyès ki parenn Jovenel, Gabriel? Parenn Jovenel ki bay enstriksyon pou livre l la, gen pitye pou yo. Men erezman sa fini. Gabo, Gabriel Fortuné, fò w fè yon ti soufri pou nou. Rejim sa tonbe, se fini, li antere, an avan mentnan pou le sistèm. Bon, e, Gabriel Fortuné, ou tande nou? Se ènyèm, se ènyèm ki prezidan de la Repiblik, men ènyèm sitwayen ayisyen. Ensekirite a rive lakay li, kriminalite a rive lakay li. Li te prezidan de la Repiblik pou yon rezon ou pou yon ot, petèt pou l pwoteje parenn li, li pa t gen kouraj pou l fè sa pou l te fè.